mes amours, kòman nou ye? M konnen gen anpil nan nou gen lontan nou pa wè m. Moun ki pa wè m twò twò lontan, se moun ki fèk abòne sou chanèl la. E m ap pwofite di mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la. M konnen m gen yon pakèt tan m pa vini. Yon mwa. Si l pa yon mwa, li pral yon mwa. M prè pou m mande nou tout ekskiz, moun ki la depi o kòmansman avè m, avèk moun ki fèk parèt sou chanèl la malgre m pa poste, malgre m pa lage videyo, men nou toujou avèk mwen. M ap di nou mèsi e byenveni, byenveni nou lakay nou, nou nan fanmi nou. N ap wè nou m pale yon ti jan nan nen, paske m gripe, m gen nenpòt 8 jou an grip, li pa janm pase. Videyo sa m te fè pou m mande nou ekskiz pou tout tan sa m fè m pa vini an, pou tout tan sa. Yon men gen san zong, lòt men avèk zong. M kòmanse retire yo, m di fò m filme ti videyo a pou nou. Si m ap koute parès pou m pa lage videyo pou nou, m p ap janm lage videyo. Paske m vi, m p ap di nou. M ta renmen anba ti videyo sa, paske m pa fè videyo sa long. M ta renmen anba videyo sa pou nou devine kisa k fè m pa poste. Kisa k fè m pa lage videyo, m ta renmen nou di m anba videyo a kisa nou panse. Oubyen tou, ok, m ap fè yon bagay. Anba videyo sa, m ap renmen pou nou poze m kesyon. M konnen gen anpil moun ki pa konnen kèk bagay de mwen menm, ki fèk parèt, moun ki fèk parèt yo. Epi gen moun tou ki anvi poze m kesyon, poutèt absans mwen sou chanèl la, m te fè yon mwa, kèlke jou m pa poste. Pou nou di m, pou nou di m, pou poze m kesyon, poze m kesyon, poze m kesyon, poze m kesyon, di m sa nou vle. Pa okipe nou de tèt mwen, de jan m parèt la. Tout jan n ye nou bon. Tout jan n ye nou bon. Ok, mes amours. Sonje mwen di, oh! Sonje mwen di nou, poze m kesyon anba ti tèt videyo a, m ap reponn nou tout nan videyo k ap aprè l la. Men si nou pa poze m kesyon, m p ap janm lage videyo non. Paske videyo k ap aprè l la, se yon kesyon repons pou l ye. M gen lòt videyo pou m filme pou nou. Men m ap tann mwen filme sa avan pou m lage lòt yo. Èske nou konprann? Nou konprann? Ok, mes amours. Se sa n ap fè. N ap poze m kesyon anba videyo sa, epi m ap reponn nou. Epi kontinye ede m pataje, moun k ap pataje yo, mèsi. M p ap bliye di nou mèsi. K ap ede pataje pou mwen, pou fanmi an kapab agrandi. Ou menm tou ki fèk parèt, pa bliye ti tèt videyo sa, like li, pataje l pou mwen, pou fanmi an kapab plis. Ok, mes amours, se te sa m te pote pou nou. M poko ban nou rezon ki fè m pa t la. M ap tann nou poze m kesyon avan pou m reponn nou. Ok? Bye bye. Bye.